Men, mas avril, e pou kreyatè a li ye. E sa fèt. Kote w ale mas avril wa fè yon leson. Depi ougan pran kòb lanmen w, pran kòb ou a. Pa gen manbo la, pa gen ougan. Paske mas avril, pa gen okenn entèpelasyon k ka fèt ke Letènèl ki è Dye. Tout lwa, depi nan ma tout lwa kouvri. Tout espri kouvri tou de blan. La pou mwa janvye, pase fò kouzen manje. Men, mas avril, e pou kreyatè a li ye. E sa fèt, kote w ale mas avril wa fè yon leson. Depi ougan pran kòb lanmen w, pran kòb ou a. Pa gen manbo la, pa gen ougan. Paske mas avril, pa gen okenn entèpelasyon k ka fèt ke Letènèl ki è Dye. Paske y a ce qu'on appelle. Paske y a ce qu'on appelle. Architecte de l'univers. Le grand architecte de l'univers. E lè w ap pale de vodou, ou pale de Ayisyen an antye. Paske vodou a plen branch. Vodou a plen branch. Men nan tout branch yo, se nou menm ki pi ansyen. Nan tout relijyon ki gen yo, vodou ki pi ansyen. E mwen di sa. Ok, di nou non. Si yon kesyon pou ou. Anpil, anpil sektè nan peyi Dayiti, yo rann vodou a responsab nan anpil batay k ap fèt nan katye popilè yo. Paske mesye bandi yo pou yo batay, yo di se gwo lwa, gwo pwen yo konn al fè yon semèn ka ougan pou met gad sou yo pou yo al batay. Ok, ban m di w yon bagay. Lè w pale de mesye ki gen zam nan men yo a, pa bliye se moun menm jan avè nou yo ye. Tout sa yo bezwen, y ap jwenn li depi yo gen kòb nan men yo, yo vle genyen l tou. Men w dakò avèk moun sa yo k di sektè vodou a li menm li fè pati de. Tande, sektè vodou a pa gon, pa gon, tande, lè w pale de vodou, ou pale de Ayiti an antye. Eskize m wi, san m pa al an Afrik. Sa vle di wè kèlkeswa moun ki rive konn longè vodou, kèlkeswa tip de moun li ye a, l ap konn longè vodou depi l vle. Sa vle di pa al pran bandi yo kòm yon egzanp nan vodou. Paske vodou te egziste anvan bandi a. Bandi a ap chache fòs pou met sou li. L ap jwenn fòs nan misik la, paske misik la la pou sa. E sa fè m di w lanati a lorè di vid. Vodou a se yon boumoureng li ye. Tout sa ou fè ladan l an byen, l ap tounen sou ou an byen. E tout sa ou fè an mal, li mèt fè dizan deyò, lè l ap tounen, li p ap tounen an byen, l ap tounen an mal. Ann kanpe la. Sa vle di vodou a li menm se yon pòt ouvè li ye pou moun ki vle vin chache byen ou mal. Paske le byen, le mal yo dòmi menm kote. Lè w pale de byen, mal la la. W ap pale de mal, byen an tou kole avè l tou. Sa vle di le byen, le mal, e sa fè yo konsa. Yo melanje. Kole kole. Sa vle di pa al pran bandi yo pou n antrave mistik. Paske bandi a ka gen kòb lan men l. Li met kòb li deyò vle gen disparèt li. Espri ap ba l fè disparèt li. Sa k pase? Menm jan tou prezidan moute sou pouvwa li vle gen disparèt li. L ap jwenn pou disparèt li tou. Paske ginen kisa ginen an vle? Kondisyon plis regleman. Depi bandi a akonpli kondisyon l, li respekte regleman l, bandi a ap gen pwen menm jan a tout moun wi, sa k pase? Paske vodou a pa gen mèt, li la pou tout moun ki fè apèl avè l. Men, gen ginen, gen dyab. Bandi a pa ka sèvi ginen. Bandi a ka sèvi ginen de nati, pandan l tou piti. Men depi ginen ap leve pou l pa pran bal, pou yo tire sou l pa pran bal, li pa ka nan ginen ankò la. Ann pran yon lòt faz. Ki diferans ki gen? Dyab la! E nan dyab la li ye kounye a, li pa nan ginen. Ki diferans ki genyen ant. Ginen an, si w pa ka rive w, pandan w ap dòmi, li ka pot mesaj la ba ou. Men dyab la e pandan swa Men ou menm, antanke jèn ougan, se kisa w pratike nan peristil pou al anwo? Mwen menm? Bon, eskize m. Pandan w di sa la, kòm ou ka pa konnen m. Mwen, m ap fè vodou depi lè m pa t vle. San ale pi lwen. Ou wè la? M pa renmen tout kòb la. Kote w wè m chita la? Gen de kòb ki vin la mèt pa ka ba m al nan mwen boulon patat, kòb sa pa pral nan anndan lakay mwen. M pa fè mal. M pa kwè nan mal. Ou wè la yon tanp ginen li ye. Ok. Ou wè la, ou ka vin nan yon timoun a dezè di maten, 100 goud. Kounye kraze m ansanm ke m jodi a wè m pa t dwe sèmante non, ou pral lakay ou demen 7 janvye a 100 goud li pral, si w te pote l li pral sou de pye l. Lè w fini si w vle vin peye w a vin peye. Men si w ap vin di m ou bezwen ti yon moun, lè w vin la yon milyon dola ou bezwen ti yon moun w ap ka jwenn mwen. Non, tankou ou gen konn ap di yo bay boul bòlèt, yo bay. Non. Men èske sa egziste vrèman? Sa egziste pou dyab la. Paske vodou a gen 2 branch. Li gen ginen, li gen le dyab. E tou lè 2 pwisan. E Letènèl tou pwisan, ou konn sa deja. Si w bezwen ginen yo, chache rit ginen yo, w ap jwenn lonbrit li. Si w bezwen dyab la tou, chache rit dyab la, w ap jwenn lonbrit li. Wi, se dyab ki bay boul bòlèt. Wi. Tankou ou menm. On ginen ka ba w boul bòlèt nan dòmi. Men, avivwa konsa, dyab la ap di w al jwe 33. Men ginen ap di w pa vin pale avè w nan dòmi. Oubyen si ginen an pwisan tou pandan l ap fete, li ka di w al jwe 47. Pou jodi a la 47 bay. Pa di e dyab. Paske ginen an gen de jou li pi fò ke dyab la. De nos jours. Paske anvan ginen an te, anvan dyab la, ginen an te egziste anvan. De nos jours nou wè anpil ti jèn ap kouche kanzo. Esplike nou kisa kanzo a ye menm. Tande. E ki danje gen ladan l silvouplè. Non. Kanzo a se yon rityèl li ye. Tout moun gen dwa bay ason. Paske ason an li la pou konesans. Lè w pale de ason, e menm jan nou gen dwa pran kwakwa sa nou konnen. Nou ka tande l nan zòrèy w ap konnen. Men, e pa sèl zòrèy w k tande l. Nan Ginen tande kwakwa sa sonnen la. E si nou vle de prèv tanjib m ka ba nou l la. Avan w ale pi lwen. Non, sans ale pi lwen, sans ale pi lwen. Ou wè sa sonnen an, nou tande l nan zòrèy nou. Men nan Ginen tande. Tande, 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 tande. E menm jan tou m te ka sonnen w ason. Ou wè pandan m di w sa baz. Pa vin la kòmsi ou pran m pou yon ti jwèt. Sa m sa m di pou fè m mache dèyè. Tande m, tande m, tande m, tande m. Paske m ap tande w lontan. Ou wè pandan m vin la avè w la, ou konn sa m vle mete nou an la, se mwen m ba w yon ti lepè la bab blanch pou pakèt jenn gason voye mwen mwen. Sa vle di konesans misyè nou ka pa konnen l, m ap pataje l avè nou. Men pa pran m kòmsi pou yon ti jwèt. Chak pawòl mwen anvi poze m kesyon de li tou non paske mwen m pa yon ti jwèt. Ou wè sa m ap fè a la? Tout tan m pèdi e lajan l koute m. Ann serye. Bon, tande, gon bagay tou. Non, non, non. Non, tande, eskize m. Mosyon, m pa pale avè w non. M ap vin jwenn ou wi. Sa vle di pa pran l pou yon ti jwèt. Tankou w ap di m fè wè egzanp non. Men pandan m di w sa m ka fè lapriyè ginen an la, ou ka sezi wè mwen pral tonbe, se youn nan nou la k tonbe wi. Paske nou tout la ginen. Paske nou gen grann la, nou gen grann papa. Pa gen nou la pa gen bitasyon. Nou tout la gen bitasyon. M mèt pwouve nou sa? Non, m ka pwouve nou sa wi si nou vle. Non, pa gen pwoblèm. Ah non, lòt bagay li ye, paske mwen fonksyone avèk prèv tanjib. Non, mwen travay, travay, travay. Paske nou tout Ayisyen nou gen bitasyon. Menm lè moun nan te legliz li gen bitasyon. Alèz. Ok? M avè w. Ok. Èske gen yon gwo diferans ant yon fran mason e yon anperè? Yon ougan a yon mason pa menm moun. Paske lè w pale de ougan, gen 3 oubyen 4 kategori ougan. Gen yon sèl kategori lamasonri. Pou mason fò w inisye. Ou gen dwa ougan se yon ougan makout. Ou gen dwa ougan se yon ougan reklame. Ou gen dwa ougan se yon ougan asogwe. Ou gen dwa ougan se yon ougan k ap sèvi dyab. Kisa ki ougan makout la? Ougan makout la, se moun k ap fè sa l ap fè a san l pa menm rann kont de sa l ap fè a. Sa vle di jodi a lide l ka leve la ti yo kouche boudotò, ti yo kouche boudotò. Sa w ap di ankò? Nou pral fini. Nou pral fini. Anvan nou fini, ou te di jodi a se 6, alò 6 janvye lè wa. Jodi a e fèt granmoun. Ou te di se jodi a n ap konnen kisa ki, alò ki gon moun ki lè wa, eksetera. E ki previzyon oubyen ki sa w wè pou avni peyi a? Ebyen byen tou mesye gen seri de riktyèl nou pap janm ka abandone nou fè chak premye janvye menm lè tout peyi a pa fè soup joumou gen kote wap bwè soup joumou chak premye janvye anben soup joumou an e pou bagay konsa konsa l ye non se apre n te fin endepandans wi pou n te remèsye tout espri n pa wè yo pou n te fè yon konpilasyon. Pou n resevwa 24 jen ki te pase deja a. Espri Ogou Fera la, espri Dantò a, espri Dawome an, espri Kaplawo a, espri Nago a, espri Legba a, espri Marasa a, e tout sa yo ki vin konplete ki bwè soup joumou an. Atansyon mesye, nou jèn. Ou wè nou jounalis, al chache konn sa k rele vodou a byen, m ta renmen nou fè sa. Pou lè n rive yon kote pou manman a ougan pa kaka nou. Pase m ta vle menm lè nou pa ougan asogwe fò n gen konesans mistik. Mesye wè. Mis ginen an, vodou a, se li menm ki mèt peyi a. E si l pa mèt peyi a, nou pa t ap endepandans, ou pa t ap ka vin la pou w vin pale avè m. Si m te pran angajman, si m te pran pwen, m t ap pale avè nou konsa? On dènye mo, on dènye mo, on dènye mo. Dènye mesaj pou peyi a. On dènye mesaj pou peyi a. On grenn bagay m ka di. Mwen menm, m ka nan rit la, m ka nan lwa. E lwa k ban m manje, lwa k ban m bwè, m pa janm ap travay nan lavi m. Tout sa m ap fè nan lavi m, se espri yo k fè m fè l. Paske m poko janm yon kote m ap travay pou yo ban m 10 goud chak mwa. Sa poko janm rive m. Men yon grenn bagay m ta di, yon moun ki vle fè ginen, ann fè ginen. Paske ginen an se pou nou l ye. Epi n ap fè ginen, n ap sèvi ginen, nou p ap regrèt. Paske nou natif natal, nou fèt tou ginen. Gen bagay nou ka al chache konnen. Men gen bagay ki anba pye nou pandan nou pral chache konnen. E sa fè nan ginen yo di ti bò pa li pete je w. Paske, mesye, nou tout ki la nou pa met tèt nou non. Nou gen yon pakèt espri ki abite nan tout nan nou tout ki la. Matènèl manman patènèl wi. Ki abite nan nou menm. Epi n te pale de matènèl ni patènèl nou jwenn grann nou jwenn granpè, e pa vre? Sa vle di nou tout ki la a. Men lè nèg la te fè tout vi l nan pwotestan, li pa pwotestan vre non de nati. Paske ansyen granmoun nou yo, yo pa t kwè nan sa k rele pwotestan non. Yo kwè lè nou fèt y al nan jaden, y al pran fèy beye nou pou moun pa ka fè nou mal. Yo kwè lè nou malad mete nou benyen nan kanpe nan kafou a, benyen nou latèt o pye, lage nou atè a, apre sa tout moun ap di malfektè nou ye, moun pa ka fè nou anyen. Men pa bliye vodouyizan toujou ap goumen an malfektè. Malfektè a te la depi anvan vodouyizan. Menm sou tan Jezi Kris malfektè a te egziste. Sa vle di malfektè a, ou pap janm sispann fout goumen avè l. Malfektè a e nou li ye. Ok, men nap. Ou gon nimero telefòn si yon moun ta bezwen w? Ok. Si moun ap vin tiye moun pa vin kote m. Men depi moun ap vin konnen kisa vodou fè, m ap tann li. Si moun nan vle wè kisa ki fòs ki gen nan vodou, m ap tann li. Men m pa prè pou m tiye moun, m pa konn tiye moun. Paske mwen menm m se yon reklame de nati. M se yon pitit Lafrik Ginen. Mèsi bokou.